M swete nou byen, par la grâce de Jésus-Christ. Alò, mwen menm mwen fè videyo sa pou m te ka chante yon kantik nan mitan sitiyasyon sa ki la. E antanke kretyèn, m ap chante kantik sa. E pa kantik sa, mwen vle beni papa m, pastè apôtre Amel Lafleur. Se papi cheri mwen, mwen vle beni l an abondans. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon espirityèl, de tout sòt de benediksyon materyèl, de tout sòt de benediksyon konjigal, de tout sòt de benediksyon familyal, de tout sòt de benediksyon fizik. M swete Jezi Kris beni papa m, pastè Amel Lafleur, apôtre Amel Lafleur, homme de Dieu nan tan an, m swete Bondye beni l. M swete Bondye beni manman m, pastè Esther Ganthier Lafleur. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon. E m swete Jezi Kris beni.